Brian. A misye la, wè l gon foli Superman. Kap nan do l ap pran nan chanm l ap sove. Bonjou, bonswa la fami Global News, sa depan de ki lè nap gade videyo a. Jodi a la mwen pote yon videyo zen pou nou, e sak fè map mande nou poun ret nan videyo a jiska lafen, poun swiv sak pwal fèt la. Yè Baky te pèdi limit li kote Baky Popilè li menm li ta pwal fè yon tweet kotel ta pwal di kiyès ki mèt rap kreyòl la, e sa pat pran anpil tan pou Steeve Jay te reponn Baky Popilè a sal te di a, poul te korije Baky Popilè a sa Baky Popilè te di a. E dezyèm opsyon nou pote nan videyo a pou ou, se Bob Kayou li menm kap plenyen di chak pwodwi li kwit nan pwòp chodyèl, nèg yo pranl, nèg yo postel, nèg yo vann li, se rezon sa ki fè yap dil se desepsyon nan rap kreyòl la. Nap pran tweet Baky a, Baky te di li menm, si rap kreyòl gen mèt, se kiyès? E poukisa ou chwazi di se li? Si konpa gen mèt, se kiyès? E poukisa ou chwazi di se li? Nou ka fon deba san joure? Se sa Baky Popilè li menm li te poste yè e Steeve Jay Bryant rapid vit ta pwal fè Baky Popilè repons kote Steeve te di, Se fanatik rap kreyòl ki mèt rap kreyòl paske san yo nou pa gen vi, on atis pa on mèd san ekout fanatik li, se pou yo nap travay. Se konsa Steeve Jay Bryant te reponn Baky Popilè. Steeve Jay Bryant pat kontante a sa l te di Baky Popilè a, li te di yon lòt bagay ankò rapid vit, kote li ta pral di rap kreyòl se tankou yon stèk, chak rapè vin asezònman pa l, chak moun mèt sa yo pote pou fè l pi bèl. Pou mwen mèt rap kreyòl pa lòt ke fanatik li ki pa janm sispann sipòte yon atis pou l ka rive nan yon pi wo nivo. Èske n dakò ansanm avèk Baky Popilè? Na di m sa n panse anba nan kòmantè a. Èske n dakò ansanm avèk Steeve Jay Bryant? Mwen menm Global News, mwen pa vini pou m jije moun, se fanatik mwen yo ki pou ki deside kisa n panse. Steeve Jay Bryant li menm li pat kontante toujou, li te toujou ap takinen Baky, kote l ta pral di, kesyon kounya la Baky ka poze kiyès ki gen plis fanatik nan rap kreyòl la? Se sa Steeve Jay Bryant te poze Baky Popilè ankò, rapid vit Baky Popilè ta pral reponn san rankin, kote l te di, m panse se Wendyy. Baky Popilè te reponn san rankin. E m kwè gen fanatik Fantom anba videyo a la. Senpleman, m pa vin bouyi zen la non papa. Fanatik yo, espas kòmantè a lib pou nou, pou nou kapab di m kisa nou panse. Jan Baky Popilè reponn nan, na di m èske Baky Popilè gen rezon ak sa l di a. E rapid vit, n ap travèse nan Bob Kayou, kòm m te deja di n videyo a se 2 tranch, n ap travèse nan Bob Kayou. Wè jan lanmou vin konplike pou n fè sèks fò l devan dèyè. Rejte Jezi sou tè a, pa etone devan Papa si l di l pa rekonèt ou. Bob Kayou li menm, li se yon atis ki pa janm sispann resevwa frap nan dènye semèn sa yo la akoz misye te fè yon deklarasyon kote l te di li menm li gen 20 tan karyè, li se demi dye nan rap kreyòl la. Sa te koz anpil nèg te voye pye, anpil nèg t ap joure misye akoz de move deklarasyon misye te fè a. Ebyen li menm, Bob Kayou ta pral poste yon mesaj trè tris kote l ta pral di, Mezanmi kijan nou vle pou m viv de sa m ap fè a? Si n ap pran tout sa m lage yo pou n pòs sou chanèl pa nou pou n vann, pandan m pa ka fè yon goud, m fin monotize e YouTube, m al gad new videyo m lage a tout pèdi. Sou li plis ke 102 chanèl k ap vann mizik mwen, epi n ap di m se desepsyon rap kreyòl. Se konsa Bob Kayou li menm li ta pral poste. Sa te rann mwen tris, si atis la li menm li gen 20 tan depi l ap chante, m pa wè nou menm moun k ap fè atis ayisyen yo abi a, m pa wè pou ki rezon n ap fè sa. Paske yon atis redi anpil, se youn ede lòt, si w anlè, li gen yon atis ki anba w, ba l bourad menm jan atis ameriken yo fè youn pou lòt. Se konsèy sa m te kapab pote nan videyo a. Mèsi paske w te ret nan fen videyo a. Mèsi paske ou te pataje videyo a ansanm avè m. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Nou se Global News.